assis dans le mauvais endroit. Petèt, li t ape, petèt lè l te di Amàn ki te pi fò a, se pou yon fason pou ke l te kapab di Pòl, mesaj la fini. Menm jan a legliz, lòske predikatè a kòmanse touche 30, 40 minit, e poutan nou seri de gwo amèn nan asanble a, men lè w panse se sa w ap di a ki merite amèn nan, men se yon fason frè a ou sè a ap di w li lè pou fini. Se pa tout lè fwa ke amèn yo anndan legliz la, li se yon amèn dankourajman, men se yon amèn ke piblik la ap mande w, vwala ke li lè, se yon amèn k ap mande w li lè pou bay chè a. Donk, petèt ke misye t ap di gwo amèn, men li te twonpe. E Tikis, li twonpe la vijilans de asanble a. Kite m di w yon dezyèm bagay, frè e sè. Mwen panse ke omwen te gen yon moun nan asanble a ki te di misye, kote w ye a pa t bon. M te panse sa. Men misye te di ke m konfòtab, m santi m byen. Legliz la, li dwe yon legliz ki a la siveyans. Ba moun ki bò kote w la men, di l, legliz la dwe yon legliz k ap veye. Yes. Legliz la, legliz doit être une église qui est à la surveillance. Frè e sè, ou konn poukisa legliz la dwe ap siveye? Paske si yo pa voye je sou ou, ou pral kriye pi devan, e lè w kriye a, ou pral fè m kriye. M bezwen amèn konplè wi, frè e sè. Etikis te, li te nan movèz pozisyon, lè malè a rive l, li pa t rive sèlman a li menm, li te mete dlo nan je anpil moun. Gen yon pakèt jèn gason, pakèt jèn fi ki vle viv lavi yo jan yo vle. Yo bliye si yo nan yon sosyete, yo bliye si yo gen yon fanmi, yo bliye si yo si y ap viv nan yon legliz k ap veye je sou yo. Yo vle fè sa yo vle. Men kite m di w yon bagay, ma fille, ou pa yon il. Vous faites la partie du grand monde. Vous faites partie d'une société, vous ne pouvez pas vivre n'importe comment et comme vous voulez. Vous devez avoir au moins le souci qu'il y a quelqu'un qui te surveille. Et vous devez savoir que si vous faites ceci, eh bien cela va causer du dégât aux autres. Ou pa kapab viv jan w vle, kòmsi se te rien n'était. Eutychus, li tonbe, li mete dlo nan zye legliz la. E legliz la tou te manke sou siveyans yo. Lapè Bondye ansanm avèk ou. M bezwen amèn ki pi konplè la maten. Gen yon seri de bagay ki rive nan fanmi an, se paske manman an neglijan. Gen yon seri de bagay ki rive legliz la, se paske pastè a neglijan. Gen yon seri de bagay ki rive nan sosyete a, se paske lidè yo, yo pa pran responsablite yo an men. M bezwen amèn ki pi konplè la maten an. E si moun yo te di, ti tonton, desann la. Gen yon seri de bagay, frè e sè, yo mande aksyon. Se menm jan lòske w gen yon timoun, ou pa, li manyen sa, ou di, mon fils, ne touche pas. Parce que ça, il y a du danger. Et puis l'enfant sourit avec toi. Parce que l'enfant a tendance de ne pas obéir. C'est le comportement de tout enfant. Il veut établir son autorité, il veut réclamer son leadership, il veut montrer qu'il puisse faire quelque chose. C'est comme ça l'enfant. C'est la contradiction, c'est le contradictoire. Et nous disons ceci pour tous les pères de famille qui sont ici. Pour ne pas maltraiter les enfants, parce que en psychologie, c'est ça qu'on appelle, c'est que les enfants veulent imposer son autorité et sa mentalité pour pouvoir montrer qu'il est capable de faire quelque chose. C'est comme si que vous menez un enfant à l'école et puis dit, papa, bon, ce matin, vous pouvez aller parce que moi, je peux marcher tout seul, vous ne pouvez pas me tenir la main. C'est ça l'enfant. Frè e sè, men lè timoun nan touche bagay la. Lè l touche li, ou gon bagay pou fè, ou pale l yon premye fwa l pa tande, yon dezyèm fwa sa w fè? Ann ale non, se ayisyen nou ye, nou pa blan. Sa nou fè? Ou tape l. E chak fwa ke l wè bagay la, epi li sonje ke w te tape l, sonje ti doulè l te pran sou de pla men l nan, epi li pa manyen li ankò. Tu évites l'enfant du malheur. Je me rappelle, on m'a raconté cette histoire. Il y a une jeune maman qui voit que son enfant jouait avec les ciseaux. Pour empêcher à l'enfant de pleurer, il a laissé à l'enfant de jouer avec les ciseaux jusqu'à ce que je pitit la, sizo a antre nan je timoun nan, li pete yon grenn je l. Lapè Bondye ansanm avèk ou. Aprè 30 an, ti gason an viv. Epi chak kote l pase, epi yo di l, Boy, je pete. Epi l retounen lakay la, l repwoche manman an. Li di manman an, il fallait que m te plere. Olye ke zye m te pete jodi a, ke tout fi m koze avèk yo, yo rele m je pete. Frè e sè, pafwa, il faut que nous autres, nou pran des dispositions ki pli drastik, menm si ke moun pa kontan. Ou pap di amèn non la. Amèn, frè e sè. Si legliz la, dirijan legliz la, te anpeche ke Etikis te chita sou fenèt la, li pa t ap deranje lòd dè choz e li pa t ap mouri. Amèn. Èske ou nan bon plas la? Èske ou nan bon pozisyon an? Maten an, frè e sè, nou pral kominye. Legliz la te reyini jou dimanch sa nan Actes chapitre 20, se pou l te patisipe a la Sente Sèn. Men te gon malè ki ta pral rive, paske te gon moun ki te chita nan movèz pozisyon. Maten an n ap mande tout moun ki chita nan movèz pozisyon, ou konnen wi, ou konnen. Lè yo di ke ou chita nan movèz pozisyon, ou gon bagay o nivo de sèvo ke ou pral fè aprè sèvis la, ke le Senyè ap envite w pou pa fè l. Amèn. Paske li pral fè moun soufri. Li pral fè w soufri, epi li pral fè lòt moun soufri. E le Senyè konnen sa maten an, se sa w pral fè, e se poutèt sa w la, epi l tou ba w mesaj la. Ou avèti, bay moun ki bò kote w la lamen, di l ou avèti. Ou avèti. Ou avèti. Lagè avèti pa tiye kokobe. Lapè Bondye avèk ou, frè e sè. Être dans la mauvaise position. M ap raple mwen pou mwen fini, genyen yon bagay ke mwen viv a legliz a Dufay. Gen yon frè legliz la, misye chante byen. E menm si misye chante byen, li chante fò. Menm si misye ap chante, nou tout ap chante la, misye ap chante, vwa l ap kouvri nou tout. Sa te yon bon frè. Mwen renmen misye lè l legliz la. Li chofe legliz la a la manyè de frè Renald. Sepandan, gen yon tèren ke misye, yo bay misye pou l kiltive tèren an. Epi misye pa vin legliz ankò, misye ap siveye jaden an. Yon lè m rankontre misye, m di misye, m di frè entèl, mwen pa wè w legliz la non. Misye di m, pastè, lè m vin legliz la m di alelouya, kabrit yo di amèn nan jaden an. Èske lapè Bondye ansanm avèk ou? M ap redi sa ankò. M di frè, m pa wè w legliz la san w pa konprann. Misye di pastè, lè m vin legliz la, Dimanch maten an, donk, lè m di alelouya legliz la, kabrit yo, yo di amèn nan jaden an. Sa vle di ke mwen, wi, donk, misye rete pou l chanje jaden an. Il y a 6 mois de cela, sou tèren sa a ke misye t ap kiltive a, menm ane a, Pawòl sa misye te di a, yo pran jaden an nan men l. Lapè Bondye avè w. Nan menm ane a, yo pran jaden an nan men l. Pa, non, kounye a, lè misye, kounye a pou l di alelouya, kounye a misye oblije vin legliz la pou l di alelouya, paske pa gen jaden pou kabrit yo di amèn. Epi, m ale sou tèren sa a, piske ke legliz ke nou genyen an fè yon konstriksyon sou tèren an. Mwen t al sipèvize l, epi te genyen chouk manyòk. M ape derasine chouk manyòk yo, epi m jwenn manyòk. Menm frè sa a vini, li di m, Pastè, ban mwen ti manyòk sa a sou menm jaden an. Èske w konprann sa m ap di a? Nan menm jaden sa k te pou misye a, il y a 2 ans ke l t ap travay la, kounye a, se mwen l ap mande ti manyòk yo pou l al bouyi. Yes, frères et sœurs, frères et sœurs, frères et sœurs, ou konprann sa? Bay moun ki kote w la lamen, di l ou konprann sa? Ou konprann sa? Menm mwen, wi, misye te di, pastè, Lè m di alelouya la, kabrit yo ap di beni swa Letènèl, amèn nan jaden m nan, se mwen menm menm nan ankò. M pa konn poukisa Lesenyè fè sa. Epi mwen wè ti manyòk yo nan bay, epi m ap rache yo, m ap rache yo paske tè an te vid, y ap konstwi legliz la, epi frè a vin mande m ti manyòk yo pou l al bouyi. M pran leson an. Être à la mauvaise position, w ap soufri e w ap fè lòt moun li soufri. M mande dyak yo pou ke yo kapab pase pou mwen a lotèl. An antretan, m mande studio ban m la musique de consécration.